Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? Non mwen se Juan Hyppolite e jodi a m vle pran tan sa pou m esplike nou kèlke bagay ki vrèman enpòtan pou mwen, pou Ayiti e pou ou. Avan nou al pi lwen, fò m fè w konnen ke mwen ekri yon liv ki rele My Last Letter to You by Juan Hyppolite. Epi tou li sou Amazon, right, sou amazon.com, w ap kapab jwenn tout liv sa yo, ok, li pa vann chè. Mwen gen yo nan version sa yo tou, mwen gen yo tou nan Kindle version, sètadi ou ka jwenn liv la nan telefòn ou, ki se 4 dola 99, ki se 5 dola, ki pa vann chè. Se ke chak lè liv sa yo, liv sa yo wè la a, chak lè ke w achte youn ladan yo, oswa w achte youn nan bagay Kindle version nan, se sipòte ou sipòte planifikasyon mwen pou m plante 10 000 pye bwa chak ane ann Ayiti avèk ekip nou an. Se yon ekip k ap travay ansanm pou n plante 10 000 pye bwa chak ane. Se ke lè n ap plante pye bwa, n ap plante 10 000 pye bwa, n ap plante zaboka, zoranj, kokoye, mango, bagay ki ka fè manje nan peyi a, k ap pwoteje tè a. Se sa n ap fè. Epi lòt bagay ke nou vle eksplike jounen jodi a tou, se videyo nou fè, nou mete yo sou YouTube, sou Facebook, avèk nou mete, nou konn fè anpil live sou Facebook. So m ta renmen di tout zanmi nou yo toupatou nan mond lan k ap gade videyo nou an, pou nou fè w konnen trè byen, se videyo pa sou Facebook oswa pa sou YouTube pou nou ka jwenn like, pou nou ka jwenn share nan men w sèlman. Men nou mete yo sou Facebook yon fason pou nou kapab jwenn moun ki vle travay avèk nou. Moun ki panse a menm jan avèk nou. Moun ki renmen Ayiti e ki vle mete men nan pat la. Se pou sa nou mete videyo yo. Nou pa mete yo sèlman pou moun like yo, pou moun share yo. Se ke ou menm ki yon Ayisyen ki vle travay avèk nou e ki wè videyo, ki konprann sa n ap fè a, m ta renmen ke ou kontakte nou. Kontakte nou nan, m te ka di nan Messenger. So, lè videyo sou Facebook, se ke depi ou wè moun ki poste mesaj la, ou al nan Messenger, ou kapab voye yon mesaj ba moun nan. Osinon ou kapab ekri yon comment anba videyo a pou di moun sa kontakte w, ou ta renmen rantre an kontak avè li pou ke nou ka travay ansanm pou nou retire Ayisyen nan mizè. Se ke mwen gen 32 zan, se ke mwen pase anpil karyè, mwen pase anpil zanmi, mwen pase anpil zanmi nan mond lan. Se ke videyo pa la vrèman pou nou fè zanmi sou Facebook, yo pa la pou nou fè tankou pou nou nan, non, tankou nan pale anpil. Men se plis fason pou nou ka jwenn moun ki vle travay avèk nou. Se yon fason pou nou ka jwenn moun ki vle mete men avèk nou, pou nou patnè pou nou ka retire Ayisyen nan mizè. Se ke, jan nou di an, lè pou nou jwe n ap jwe, men nan moman sa a, travay n ap fè a se travay ki serye, se travay ke nou bezwen wè kòman pou nou ka ede pèp la, wè kòman ke nou kapab kreye travay pou pèp la an Ayiti, wè kòman ke nou ka bay yon kout men pou nou retire peyi a nan mizè. Se sa li ye. Ebyen, ou menm ki jèn ayisyen, ou menm ki nenpòt moun ou ye a, si w wè videyo sa yo, si w ta renmen travay avèk nou, kontakte nou silvouplè. Se men an pi chay ba lou, vin fè lafòs, epi tou kisa ankò, ann fè travay la. Pa gen tan pou jwe, pa gen tan pou bay blag. Peyi a pran anpil tan nan mizè, pèp la pran anpil tan ap soufri, anpil jèn ap kite pati kite peyi a, al nan lòt peyi, an Chili, Brezil, Sendomeng, ap pase mizè. M panse ke videyo sa yo mete deyò pou m ka jwenn moun ki panse menm jan avè mwen, pou m ka jwenn moun ki vle travay menm jan avè m, ki gen menm enèji avè m. Jan m ap di a, kontakte nou! Ankò mèsi anpil, se te Juan Hyppolite. Ou menm se son Ayisyen, ou ta renmen wè n ap plante plis pye bwa ann Ayiti, sipòte liv sa a, achte l. Ou pa vle achte l, ankouraje lòt moun achte l, pou nou ka wè kòman ke nou ka rebwaze Ayiti, pwodui plis manje, epi devlope yon endistri ki ka fè ji, ki ka fè plis pwodui pou nou ka voye al vann nan lòt peyi. Yon lòt fwa ankò, se te Juan Hyppolite. M espere ke w ap renmen videyo a, epi w ap fè yon zanmi gade l, pou ankò ke nou kapab travay ansanm. Bye.